Bonjou tout moun, byenvini nan twazyèm jounen vlog la. Wi, m fenk leve, m poko fè anyen nan figi m, so anyen, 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 ok. Wè, m pap ka kontinye konsa. La se mye, m ka resevwa nou nan kay la kounya. Wè, e bonjou fanmi bèl moun, m gen salitasyon pou nou tout. Byenvini nan voice. Nan vlog sa k ap kontinye, nou nan twazyèm jou. Si w poko like, kòmante, pataje, abone, fè sa kounye a. Jan nou konnen, mwen te pran nou depi lè mwen te kite lakay mwen. Mwen fè yon jounen kay metè an sèn la pou m te repete, pou m te tou pare tou, pou m te kite Pòtoprens, pou m te ale Okap. Sa se te nan dezyèm jou a. Epi lè n rive Okap, nou rive Limonad, paske se la mwen pral jwe, e la nou nan twazyèm jou a. Bon, vwala, aktyèlman la li, aktyèlman li 7 è 31, m ap jwe pita a 6 è. Menm kote m ap jwe a, anba a gen yon sòt de bar restoran, epi anlè a gen otèl. Nou desann nan otèl la, n ap dòmi nan otèl la. Epi a 6 è pita, m ap jwe nan bar la anba. M panse plan jounen an se al fè miz an espas espektak la, paske sa enpòtan tou lè w ap fè teyat, pou w byen metrize espas kote w ap jwe a, pou w ka gen bon deplasman, epi pou jwe yo, e jeu de corps, jeu de voix, tout sa yo, yo byen fèt. Antouka, m kontan fè vlog sa pou nou, e mèsi tout moun ki toujou gade vlog yo. E vwala, rete ansanm avèk mwen. M tounen ankò, li 8 è 51, nou gentan sot fon ti mache tou pre a, nan vil Limonad la, paske se Limonad m ap jwe. E nou manje. Wè, nou t al chèche yon kote pou nou manje, epi apre sa, n achte dlo, nou tounen kote nou desann nan. Bon, m panse m ap eseye fè vlog yo pi dinamik nan sans sa, kòmsi se pa viv bagay la epi vin di nou li, men se pito pran imaj yo. M ap eseye fè sa jan m kapab. La, nou ap pran yon ti poz. Metè an sèn nan al kaka. Li al lakòmòd, e konsa mwen renmen di l. Antouka, li ale au petit coin. Epi mwen menm, m ap tou pwofite pran yon ti poz. M te kite kabann mwen an san ranje. Nou wè? Men, m pral ranje l. Epi, nou pral repete. Ok, m pa konnen si nou wè m byen, men m swe. La, mwen ap di tèks yo sou tab. Ok, gen de pati, gen pati sou tab kote w ap revize sèn nan, pa sèn nan, tèks la, re-resite l, mete tout entansyon yo, emosyon yo nan tèks la. Epi gen lè w ale sou sèn nan. La w ap jwe, w ap mete kò a nan vwa a. M espere nou konprann sa m vle di a. Bon, antouka, rete ansanm avèk mwen. Metè an sèn nan, sa e li. Nou wè l? Ban m eseye zoom. M pa ka zoom. M pa ka zoom. Antouka, ti tonton sa nou wè la, e metè an sèn nan. Li rele Rolando Etienne, aka Bout Metè. Li rete ansanm avèk mwen. Ok, 3, 4. Ou koupe li? Misye disparèt. Ap bay nou a ti pwoblèm wi nan det. vokal mwen la. Ok, sa bon, sa bon. Sa bon. Pran lòt, pran lòt, pran lòt. Sa ki nou pa mi. Sa ki nou pa mi. Plonje, wi, kòmsi se te Ba bezwen, ba bezwen. Ba bezwen. Sak lokal la? Bolton fon lòt konsa. Menm Bolton la fon lòt konsa. Nan lokal. Mwen di nan lokal li. Bolton. Mwen menm, m separe, m bay mwatye, m pran mwatye. Oh, oh, ban m yon ti kal nan mwatye w la. Ban m ti kal vit non. Li gen de. Sa bokal mwen anvayi, wi. Pou n ta fè lè pou n konnen lè nou la. Ki lè l ye? Ki lè l ye, Bolton? Midi 54. Sa. Sa, wi. Sa ka bon, wi. Bolton, n ap kòmanse a eka. W ap gentan fin manje, li 54. Ok la, nou pran yon ti poz manje. Misye gentan pa t menm manje. Zaboka, fig, pistach, pen. Ah, pistach la pa bon. Gade manje m pot pou ou la, man. Bye, bye, nan manje, bye, nan malèt. Mwen se fò n manje a 4 è pou nou ka al gade jeu. Men gen lanmou. Se yon rès vodka. Men nou mete l nan tranpe. Nou mete l nan tranpe. Oh non, nou konn bout la son bout wi. Bon bout la wi. E sa k fè nou di n ap desann la, bout ap kite mirak. Non, wè, jodi a m jwenn bout, nou jwenn bout, ou tande? Non. Ou te di nou pa t ap jwenn bout, nou jwenn bout. Nou pot manje pou ou, ou menm ou chita sou de pye, Non, nou la konpli, la difisil. La difisil, nou t ap gentan fè kòm. Nou pral nan move moman. Non, men kote nou soti a difisil tou wi. Anvan w pran fanm mezire fenk krenk li Anba latcha ye Pozisyon anba latcha Anvan w pran fanm mezire konkon li Anba latcha ye Ebyen misye blese se yon otèl li ye antre sòti moun ap vin konyen bagay. Kounya la, mwen mwen pa konn anyen. M wè fi a, dam nan vire l gade, dam nan dam nan souri. Kounya la mwen m panse se renmen l renmen chante a. M pouse l yon lòt bagay ankò. Anba latcha ee! Siso anba latcha. Dam nan ap gad misye li siso mezire mezire mezire. Anvan w pran fanm mezire koko li. Anba latcha. Kounya la lèm fin di sa Kounya m poze m pa pa sou bò moun yo menm ankò se yè Gade le landemen wi yè nap sot nap M ap mezire fèy lè nou sot Y ap mezire la ou menm. Longè l, longè l pa mezire. Tande non Nora di Tande non Nora di sa w di la Ey lè w ap chante a de moun sa w yo wè a se nan lin de myèl yo fèk vini wi. Bay jan fi a sispèk, m di Bondye, ebyen bagay m te ka mouri wi. Gen dwa, genlè fi a sot koupe. E pa gen dwa menm. Yo sot Moun yo marye nan sware. Yo marye nan lin de myèl la men misye li menm, misye li menm ki genlè pat mezire fèy krèk fi a anvan. Sa e ou k ajoute. Men misye ret tèt frèt, sa vle di misye te mezire. E fi a ki te yon jan pèplèks. Misye mezire bagay li, bagay tout sa li mezire. Misye genlè pat mezire fèy krèk fi a. Li mezire l menm. Lè m di. Ey, ey, kòman yo mezire fèy krèk? Bon. Non. Kesyon, men kesyon. Sa vle di. Ah, w ap reponn wi. Ou gen dwèt la w ap bay fi a dwèt la, epi tou bay. Ou two teke tek tek. Ou teke. Ou teke, non, ou teke, ou gade wè si l ka chita sou. Si tout po krèk la ap ka chita sou dwèt la. Depi l chita rive jiske la, ou di a, fi sa li menm li gen 2 pous edmi. Nou nan poz la toujou. Yo ap mete limyè pou yo klere sèn nan. Yo gentan met limyè yo, moun ki ap fè l la rele Bolton. Ok. Ban m montre nou. La li 2 zè 5. Mwen fè yon ti monte nan chanm nan, m pral fè yon ti kouche pou m repoze m. M santi m gen dòmi tou. Yow! Fè teyat la pa dous non, li pa fasil menm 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 menm. Men se yon bèl bagay. So, m tèlman twouve m bèl sèjousi, se yon bagay grav. Wi mezanmi janm te di nou an m te fon ti al nan chanm nan m al fon ti repoze epi metè an sèn nan frape bagay te gen lòt moun tou nan ekip nan ekip 4 chemen an ki te la ki fon parèt tou epi vwala ok ok. Wè humm sa yo di mwen se pè tiyam yow antouka kòm se vlog map fè m montre nou tout sa nan vlog la ok vwala. Nou pa fè teyat la souvan. Wè, nou pa fè l souvan, bagay. Men si te gen peyi pou nou vrèman pran ti sa nou konnen yo, art la, epi pou n ap fè pwopozisyon. Pou te gen kòb nan bagay la vre. So, antouka, rete ansanm avèk mwen. Li 2 zè 33. Gon ti sekrè m potko devwale nou paske li te lou pou mwen. M bliye kostim mwen lakay metè an sèn nan. Nan plede ranje valiz, reranje, ranje, reranje. M bliye l paske m te gon sachè ki te gen bout anlè kòmsi kòsaj, chemiz, mayo, yon sachè gen pantalon, jip, epi yon sachè ki gen kostim yo. Kounye a m bliye wòb la, yon kolan epi yon gwo mouchwa. Kounye a m te gen yon wòb, m te mete yon ti wòb nwa, m t ap ka jwe avè l. Men pitit, jan mizansèn nan fèt la, fòk mwen gen kolan anba m paske m pral tonbe atè, bagay leve. Epi kounye a, m ap mache ansanm avèk Noah la. Men Noah, nou wè l? M ap mache a Noah, nou pral nan mache. Nou pral achte yon kolan. Nou wè l? M pral wè si m jwenn yon kolan pou m mete. So, vlog sa, vlog la ap long, l ap long. Ok, fè yon jan pou nou like li, abone, pataje. M pa konn si m ap ka wè, si m ap ka pran yon ti pati nan espektak la. M p ap kapab non. Nou p ap ka wè. Men antouka, m espere tout moun ki nan Fanmi Bèl Moun, ki nan Chemi KBBF, lè n ap jwe Pòtoprens, n ap ka la. Ok? Rete ansanm avèk mwen. Moun plip plip dòmi yo prale. Ok, sa e plas limonad la. M pa konnen si nou byen wè l. Sa e legliz. Kisa l ye? Sentàn. Legliz Sentàn limonad. Ok, sa e DGU. Nou wè l? M nan solèy, m pa wè byen. Sa se yon libreri, men l fèmen. Nou wè l? Men vin fè moun de tande. Mika, mezire pèpè. Ok, sa bon Mika. Ou te di la bon li bon. E fouk la. Vive zanmi nou achte nenpòt 2000 goud. Wè, nou depanse 2000 goud, papa. Pou sa w bay la 2000 goud plis ou ta achte. Hey, e gran zen wi mezanmi, kounya m pa gon goud ankò. Ok. 2000 goud ou te gen sa va. Wi, antouka, rete avèk mwen. Avèk mwen, avèk mwen. Coucou, mwen retounen ankò. Li 5 è 20. Spektak la ta dwe kòmanse a 6 è. Mwen pral fè, nou sot manje, mwen pral fè moman zewo. Moman zewo se moman kote ou kòmanse antre nan yon konsantrasyon entans, kote ou bliye tout lòt bagay pou konsantre w sou spektak la ki pral, ou pral jwe a, sou pyès la ou pral jwe a. Vwala, mwen prale, m pral kaka. M pral nan twalèt, m ap benyen, tou mete kostim nan sou mwen, e wi m te jwenn kolan an. Tou mete kostim nan epi chita, respire, tann. Bonne merde, e sa komedyen yo di lè yo pral jwe. Antouka, m renmen nou. M panse apre mwen ap ban nou kòman m te santi m, kòman m te twouve sa pase. Ok. Li aktyèlman 10 è 45, mwen gentan fin jwe e nou nan twazyèm jounen vlog lan. Vwala, m panse mwen ap fèmen l la pou jodi a. Mwen soti nan kote nou te desann nan otèl, nou te desann Limonad la, nou gentan rive Wanament aktyèlman la, nou nan lòt otèl e se vrèman vrèman on pi bèl espas, li pi espasyez, li pi atreyant epi vwala. E m. M pa konnen non, m te gen yon lòt vlog pou m te poste premye dimanch mwa novanm. Sanble se vlog sa m ap poste anvan. Yes. Vwala, m ap fèmen vlog la la. Kòman sa te ye? Enben, m ka di m fè le maximum d'effort possible, men nan mwen menm, mwen pa santi ke mwen bay le meilleur de mwen, kòmsi bay tout sa k te nan mwen. Kòmsi jan m fè anpil efò pou m rete konsantre, pou m sonje konsiy yo, etc. Men, nan mwen menm, m santi m ta ka fè mye. Men te gen Jacques Adler Jean Pierre aka Boss Madichon, te gen yon lòt komedyen tou ki son aka Youyou, m pa sonje bon non l. Yo di mwen byen jwe, epi bon, m ap tann kritik metè an sèn nan tou. Vwala, m te gen pou m te jwe 4 novanm Pòtoprens avèk etidyan art yo, men sanble m p ap gentan tounen, pa bliye jodi a se premye novanm. Antouka, vlog la fini la, m espere li te fè nou plezi. Pa ezite like, kòmante, pataje, abone, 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 abone. E pou fanmi an ka grandi, epi vwala. Di m nan kòmantè a ki videyo ou prefere, pa egzanp. Èske w renmen vlog sa yo? Kòman w te twouve avanti sa a? M panse depi posib mwen ap fè yon lòt vlog pou nou pandan mwen nan mini toune sa a, paske mwen jwe Limonad, mwen gen pou m jwe Wanament, apre sa m ap jwe Mòl Sen Nikola, epi yon lòt kote ankò. Bon, antouka, m renmen nou, m p ap janm bouke di nou sa. Mwen renmen nou, pran swen nou, ou konprann? Rete nan lanmou an, fòs lan, enèji a. Wi, gen anpil move nouvèl, wi, li difisil pou nou viv pa bò isit, men pran swen nou jan nou kapab, ok? Mwen renmen nou, m ale, randevou pou yon pwochen videyo, yon pwochen vlog. Bye! Mwah!